Atis Nego. Bon bagay, bon bagay, nan kay la. Design misye. Bay bon tchas. Bèl tchas, wi. Lè yon nèg pa vin kay Nego la, ou vin fè tchas. Ou pa konn anyen, ou pa nan anyen bon. Bay Séga mete nan kay la la, pa bon. Ay, serye, serye, serye nèt. Men se pandan m ap di nou sa baz. Gon ti dam bò lakay la menn. Manzè tèlman manje farin baz. Ou konn. Sa l manje a? Yo, m poko di bagay la misye ap ri. Sa ti dam nan manje a? Farin nan. Tèlman l manje farin. Farin kri baz. Kòman farin kri a manzè? Farin kri. Egzajere mwen wè moun ap manje farin kri. Oh oh, manzè ansent, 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 ou pat konn sa fò w mande m, fò w poze m kesyon. E pa manti misye bay la non. Sa k pase? Misye pa manti? Oh bon, m poko fini. Bon, gen ki pa la, kite m Manzè fini sa l ap manje di. farin kri baz. Manzè al akouche baz. Lè manzè rive pou l fè pitit. Manzè pouse 3 marinad. Sonio, ou fè m tris anpil baz. Ou konn sa k fè m te tris? M te tris wi baz. Poukisa? M ri paske on 30 konsa. Jodi a 30. Jodi a premye baz. Non, on 30 konsa, lan brè konsa m te mouri. Nani? Wi. Bon mouri w ap pale. On 30 konsa w te mouri? On 30 konsa m te mouri. Desanm a te pase 30 konsa. Ou pa sispann kouri. Nèg yo twòp pou mwen. Serye. Pandan nèg yo ap di sa, jodi a pandan m ap vin sot travay menm, m kwaze yon ti pitit ak manman l. Li ka gen 4 an. M wè men gwosè vant li, m panse e maladi li fè. Lè m mande manman l, manman l di m se ansent li ansent. M di kòman l fè ansent 4 an? Li di m li pako menm fòme epi l ansent. M sezi bagay sa yo menm. Mèsi anpil. Bondye fè m pa konn bwè. Nani? Pito fè sèman, pito di sa w ap bwè ak tiyo. M pa konn bwè. Bon mesye, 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 e tankou, e tande, mesye, mesye, tande, mesye, m pa sou e tankou yon bòs k ap fon cheve pou yon moun, n ap respekte m lontan la. Mwen m ap ba nou verite. N ap ban m manti, m ap ba nou verite. Non, se misye k serye la. Wi. Ou kwè? M santi sa. Bon, m met mo la. M santi sa. Mesye wè cheve m ap fè la. Sa vle di tout patnè nan vil la konnen mwen k fè cheve la. M gon patnè ki vin fè cheve l bò m nan la. Ya. M fè cheve l kote m nan la. E m ap fè tchas misye konsa a jilè a. E m koupe kou misye tou won. Cheve a te rive nan kou l? Cheve a te rive nan kou l men. Kòman w koupe kou l la? M koupe kou l. A e nèg sa w ap di serye a? Tande, tande, nan ret la pou wè. Misye, kò a chita konsa epi tèt la kenbe nan men m ap fè tchas la. Tande. Tèt li gen dwa pa gen cheve. M ap fè tchas la epi tèt la di konsa, bon m bon tchas wi. L ap di bon m bon tchas. Epi tèt la, epi kò a ap tann tèt la. Epi mete l la epi misye ale. A vle di, nou n ap ban m manti mwen. Nèg yo pa senp non papa. E pa vre monchè. E pa vre monchè, ou son nèg bwè monchè. Nèg andeyò pa. Nèg la e paske l bwè oh. Ou wè si m te konn bwè mesye, m ta di n tenten la wi. Ok, men egzanp la tou la. Ok, m pral fè misye sa pou nou wè si m pa manti. Le voilà. Non men se mwen sa ba nou m ap fè prèv la. M ap fè moun nan byen gran. Vin eseye, vin eseye sou misye. Mesye, bon m di nou pawòl. Mesye, mesye, Lè m te mouri a, lè m tande moun yo ap kriye, m kriye anpil wi baz. Ok, ban m di w, ban m di w. Ou kriye? Mesye, ok, ok. Pandan m mouri a, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Mesye, m pa gen pwoblèm avè nou. Lan dlo te mouri, lan dlo te mouri, kou dlo te Pandan m nan sèkèy la, m wè moun yo ap kriye, kriye, epi m ap kriye tou. Mesye, nou pa ka bwè, mesye, pran boutèy la nan men nèg yo. Nèg yo pa ka bwè. Bon, sa fè pou mwen? E paske m te la, m ap ban tout manti sa yo, m kite rès cheve a, m al fè lòt kote, m antre avèk afè m nèt. M kite la kon nou bout degoutan. Nèg yo ap tiye m vre. Mwen respekte mwen. Mwen ba nou verite nou pa kwè tande. Premye desanm e vèy mwen t ap fèt. Mwen ba nou verite nou pa kwè. Nou pa kwè verite a bon m ale m bay vag. 30 desanm, premye desanm y ap fè vèy. Bon ou 30 desanm, premye desanm y ap fè vèy. Ebyen ou pa fete, ou te dwe fete dat la m.